ki di sa, ou branche pi gwo cho peyi a, ki se Pi Prè Ke Zye. Pi Prè Ke Zye moutre w anndan moun yo menm pou n al chache tout verite sou tanbou nou met la. Nou e vòlè atoufè te rele atougang lan, depi lè li fin fè mari l la, li pa konn li o, li pa li sa l pa ekri. E sòt sa yo wi. Pi fò vòlè isi, dèfwa yo bliye al lekòl. Jodi a nou gen chans pou resevwa on lòt, on lòt, ankò, on lòt ankò, e m ap di sa, nou gentan konprann. Pi prè ke zye est en position d'immoralité, tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. Wi, shoot, jingle. Moun n ap resevwa la, tankou si w t ap bay li, yo te ka di se yon lougawou, kòmsi gen langaj pou sa. Men fwa sa a, n ap resevwa yon limena, yon limena gwo zòtèy, yon limena ki pran peyi a pou li nèt. Se Géraldine Ti Lilit Zit. Géraldine Ti Lilit Zit, nou konnen ou te dwe nan cho a deja depi trè lontan. E Géraldine, m te envite w, ou te di konsa w ap an masisi, epi M panse ou vini kounye a la. Asire w se ki lakèl, lakèl ke menm Géraldine Atis, fanm ti pandan Leyogàn, fòk pa mete mete pa moun pati li kò, ban m di w ti bagay byen Matyas, alyas Mayas, m pa konn sa w ye a, sa w ye sa w pa ye, ban m pale avè w byen pitit mwen. Ou wè kote m soti la m vin pale avèk ou la, oh Matyas by the way, m renmen chemiz ou. Non, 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 non. Se pa gen sa lan cho a, se yon cho respektab. Pa vin manyen. M se yon òm marye. M ap onore w kòm venerab epi w ap vin di m konsa ke se yon cho respektab, de ki lakèl? Non, men, kòm ou tou la, ou konnen sa se yon cho, se yon cho, kòm ou se yon sipèsta, ou fè pale de ou anpil. Bon, gen bèl kwis wi. M ta di w happy Thanksgiving, ou konnen jan w wè turkey yo, kodenn yo konn gen bèl kwis sou tab la, lè de ti pye yo detire tankou ti poul kòkòy yo, pow! Konsa. Parèt ti poul andeyò yo, se ou menm sa. Humm. Mwen, pou mwen menm, m panse l te pè vin nan show a, men m te di l li kapab vini, kòm li te di m l ap an masisi, m te di l vini, epi. Kanpe la, kanpe la. Depi lè w ap, gade, depi an mas ou envite m pou m vin isit la. Wi, wi, depi. Sa vle di depi an mas m te sipoze vin depi an mas isit bò isit la. Wi. Men sa k vin pase mwen menm m te vin kòmsi nan mas la m te oblije al lòt bò kounye a la. Paske m tèlman te gen bagay m ap regle pitit mwen, m p ap di w detanzawot m monte m ap desann tout bagay nèt. Antoulèka. Men pa sèl ou menm non ki gen pwoblèm. Lòt medam yo gen pwoblèm tou. Ki lòt medam w ap pale a? M tande yo pa ka vin lendi, m di yo madi vin nan show a, madi vin. Paske show a fèt madi, lendi, tout rès jou yo fè ui. Bon nou ap di madi pou tout moun vin nan show a. Gade, madi m te vin bonè wi lòt madi pase. Ou te vin bonè. Ya, se jis te gen lapli epi m pa. Men kote w ki koulè sousou w la Ezayi? Mwen sousou m yon koulè biza. Ok, pale moun yo de ou Geraldine, Alcius, Limena. Pale moun de ou. Ou wè chak, ou wè pandan w ap di m Matyas, ou wè pandan w ap di m, oh an palan, ou wè, ou pa menm fè m konpliman pou cheve m. Si se te Pè Jòj li pa t ap fè m sa, si se te Nan li pa t ap fè m sa, si se te Dezirab li t ap fè m konpliman. Ou pa menm di m aryen. Ay sa pa gade m se yon cho m ap fè avè w la ki konpliman m te. Pale moun yo de ou, de, de. Ou pa menm mande m kijan fè cheve m bèl konsa. E sa t fè sa? Ou wè jan m bèl? M pa di w bèl, m mande w kòman cheve. Ou mèt antre la tankou yon baka pitit mwen ap soti tankou yon moun gras a Miss Creole Cosmetic. E pa piblisite non w vin fè nan show a la. M pa vin fè piblisite, m just ap pale pou m bouzen parèy mwen, m ap esplike w kijan l ye, de ki lakèl. M vin di sa. Ok, di nou, di nou, pale nou enpe de Géraldine Alcius. Ebyen sa k Géraldine Alcius pitit, fò m di w byen, lè m ap di konsa ke mwen menm Géraldine Alcius, enfant rongé par la misère, débutée par moun pa. Lè m ap di sa, lè m ap di Géraldine Alcius, enfant rongé par la misère, débutée par moun pa, ou tande kijan m debite pa moun pa, sa vle di se vwazinay ki fè pou mwen. Lè m di sa mezanmi, talè, ay m gentan fin kriye tou wi. Wi, jan m t ap di nou an, E se menm lè lanmò pè Jòj la wi, se jan m t ap kriye epi menm kote a je m gentan sèch, m gentan fin wi oh ay. Matyas! M pa konn si se yon pren ou pran ou anjandre. Matyas! Non Matyas ban m pale avè w Matyas. Matyas! M pa tou gang non w envite la. Chita non, chita non, kamera pa pran w, chita, chita. Ki kote w soti? Sa w wè? Wè m gen do? M pa wè anyen. Wè m gen. Ey! M pa wè anyen. Gon bagay ki fè pla w. Di m ki kote w soti. Atou gang la? Ou pa eklere, se yon aparèy pou touye mayengwen la nan studio. Kòmsi jan la bèl la gen mayengwen la tou? Ok, ban m pale w. Ou wè lè m ap di konsa ke mwen menm Géraldine Alcius, fanm ti yanpon nan Leyogàn. Kote m soti a e kote yo jwe marèl. Andeyò nèt nan Leyogàn, nan fon bò simityè. Kounye a pit mwen, Lè m te timoun, m kapab di w, m te gen yon vi trè asidi. Pale, di. Vi m kòmsi m ta ka di w, pase m se yon pase terib, yon pase bizar. Kòmsi m kapab di w. Gen moun ki di w se manman w. Men m poko menm sot nan a w ap mande m èd. Men kite m fini. Pale de ou non, pale de ou. Lè nou foule konsa, e nan lè nou gen anakonda konsa. Antoulèka, pitit mwen, e pa sa nou t ap pale, revenons à nos moutons, paske se de bèf la nou t ap pale. Antoulèka, sipoze de ki lakèl, lakèl ke espektatè, telespektatris, odyans, oditris, oditè, odyans, zenzenyèz, zenzenyèz, m ap salye nou tout alawonnbadè, m ap di nou menm Géraldine Natif, m se pou nan Leyogàn, m ap esplike nou byen. Mwen menm, a laj de 9 an, se lè sa a ke m pèdi vijinite mwen. Lè m pèdi vijinite m, m pèdi vijinite m pou yon vè dlo glase. E paske afè m tèlman pa t bon, kounye a se, m ap sonje m al kay yon vwazinay, epi yo ofri m yon vè dlo glase. Epi premye fwa nan vi m ap bwè dlo glase, epi dan m te jele, epi nèg la rele m sou kote. Bon, m pa ka di se ka de Géraldine oubyen ka de Alcius, men se te yon ka kanmenm li te fè. Ou konprann, mesye a te rele Jak. Depi lè sa lekòl la. Bon, m kapab di w depi lè sa a, paran m te fache, yo te aprann sa. Gen moun ki toutan manke fè kadejak sou pè Jòj. Pandan yo fè kadejak sou. Non, sa se lè m nan granmoun mwen, m te rive a 16 an. Sa se a 16 an m te manke fè kadejak sou pè Jòj. Kounye a, m pa fin twò granmoun kounye a. Apre sa, mwen vin ale ekstèna, mesye sa peye lekòl mwen, m vin ale ekstèna la Pwovidans. Lè m al ekstèna, epi kounye a, mwen te vin jwenn yon ti djòb kay yon madanm yo rele Madan Lento, ki se nyès Ti Doudoun, e alyas Madan Penba ki te rete pi ba e Madan Kolo. Ok, di nou non, te gen yon gwo festival ki t ap fèt ann Ayiti, yo di m ou t ap la. Yon bagay masi, madi, yon bagay konsa. Oh! Yes! M pa t la, men m te vle vini. M wè sa w ap pale a. Dezirab te la. Ou konn kiyès ki te la ankò? Nan festival masi, madi a. Wi, Nan Ranyon te la. Ou konn ki moun ki te la ankò? Gazman Couleur te la. Oh! Gazman Pierre. E pa mwen k ap di yo non, se li menm. Ou konn kiyès ki te la ankò? E lòt nèg la, zepòl kase a, Alan Cavé. Nèg Tigwav. Ou konn, e, Miragwàn ou Tigwav, youn ladan, m pa konn kote Masigwè la soti. Ou konn kiyès ki te la ankò? Yon lòt, e, m ap di w wi, a tonnè, e, li di, e, natirèlman, e, mwen renmen w, Fabiola, natirèlman, talè, j'ai soif de toi, chérie, j'ai soif, li lèd, li kout. Li chante avè m deja nan New Jersey, yon kote nan New York la ki rele New Jersey. Don Junior! Don Junior. Don Junior. Te gon lòt ki te la ankò tou. Dan, Dan. Oh, Don Junior yon krakèt li ye li menm. Dan Junior. Dan, D-A-A-N, alias Bourik. Ou poko janm di m sa fò w pa vin nan festival la, sa te pase. Ah? Yo di m li te kraze, sa te rive. Dòmi te pran m. Paske lè sa a, m te al nan yon ti fèt avèk pitit lan. Kòman s'appelle-t-il encore? E m ap ba ou wi. Yo di m yo t ap wonfle w tou. Non li banm kou, men se pa sou sa m vini, pa fè m sa Mathias. Kòman nèg sa rele ankò? Mesye t nan Carimi an ki te kraze Carimi an. Oh gad konsèy kesyon mwen m pat konn kiyès ki kraze Carimi non. M pat konn tout bagay sa yo. Non se pa li menm non, Richard Cavé, sa avèl mwen te ye. Gon slogan, gon slogan t fèk chanje nan peyi a, aprè sa t fèt nan Carimi, ret nan Carimi an sa fini. Paske sa t fèt nan Carimi kounye a e nan lari li ye. Ok. Non pou sa k pase Michael la. E zanmi m wi li ye. Li zanmi men li t al lekòl avèk. Ki fòm de zanmi li te ye pou ou? Non, li t al lekòl avèk Stanley Boko. Non, se Louis Gonzague, se Louis Gonzague. Ou konn ki moun ou ka mande bagay sa a? Direktè TNH la, Gamal Augustin. Nou te nan menm lekòl. Ti Djo Kreyòl la te nan Sen Louis Gonzague avè m, e Michael Guirand, e m ap ba w lòt ankò wi, e pitit Umner Rebu yo, lè Pasquet, timoun Duvalier, bofis Duvalier yo, te gen lòt ankò, Vòb. Wi, yo fè kòmsi se pa yo konèt mwen, paske jan m vin ye kounye a la. Alò nan vi ansyèn mwen, m te Gérard, lè m vin jan m, oh! Gad yon bagay ki sot lwen. Pou sa k pase la, pa soti nan dèryè mwen. Mete l mwen. Se pa dèyè w li soti, nan do w. Mete l mwen. Ki kote mwen mete l la? Ok, m pa konprann bagay sa yo. Enben, ok, m ap rechita. A kesyon oze, repons poze, we shoot jingle! Nou konnen depi w rive nan lè sa a, ou rive nan ribrik pa w la, e ki se A kesyon oze, repons poze. E Géraldine, m mèt poze w nenpòt kesyon, sa pa deranje w. E pa pou sa w envite m? An ben ok. E konbyen lang ou pase deja? Wouyy! Katastwòf. Kat jeyografi a pa ka kenbe map pase m. Tèlman w pase men. Anpil. Èske ou jwenn? Si m jwenn. Anndan m glasiye. E mwen yo rele Géraldine alyas anndan beton an. Bon, m pa menm bezwen poze w kesyon sa. A ki laj ou pèdi vijinite w? 9 an pou yon vè dlo glase. Ok. Nan men Jak. Jak. Jak nan Leyogàn. Ok. Yon kote ki rele Mason. Ki pati ou pi renmen nan kò w? O devan m, kawo pwatann nan. Kawo tè a. E la m plante zepina. Sa w seme se li w rekòlte. Ok. Kisa w pi rayi nan kò w? Ou genlè renmen tout wi. No, m rayi nen m. Paske yo sanble yo ka pran 400 000 dola kokayin nan chak. An tou non. Wi. Kisa w pi renmen ka yon gason? Anakonda yo. Sa t anakonda? Anakonda se yon koulè fèt. An, kite sa, kite sa. Boa. Twòp enfòmasyon. Twòp enfòmasyon. Konbyen moun ou konnen k ap pale w mal? Oh, se pou sa, gade non, ni paradi ni lanfè, tout moun melanje. E fèt y ap fè sou do m. Y ap pale w mal. Kouwè yo de sou do m yo ye, kouwè yo twa pawòl la chanje, o nan pakè konsa yo ye. Konbyen fwa w fè dilatasyon? Èzili o pa wè m ap viv, en? Konbyen fwa w fè dilatasyon? Anndan mamit tèlman m jete. Ou wè lè m ap pase bò kot twou egou, ou ka tande Jeraldin, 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 manman! Sa vle di ou pran ansent? Tout timoun yo konnen mwen. Li pran ansent. M p ap pase bò twou egou pou ou tou. Èske w pran baton nan men gason deja? Wi. Kiyès ki bat ou? Richard Cavé, Alan Cavé, Dan Junior. Jalouzi yo t ap fè? Pò m pa konnen bay gade yo, yo granmoun. E m ap ba w kiyès ki te ban m kou ankò wi, nan yo ban m kou. Pè Jòj te kale m yon sèl fwa. E Kenny Demang, Kenny Demang, Kenny Demang, Kenny Demang menm, yes, yes. Magdi, Namonik te ban m kou. Wi, lè w ap fè. Reginald Calvaire te ban m kou. J-Beatz te ban m kou. Yes! M ap fout pale nan pi prè ke zye. Ok, lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman ou genyen? Bon, mwen menm, m te pran pwen bourik a laj de 12 an. Donk, pwen bourik la, li pran m chak 3 zè di maten. Ok. Ann kite kesyon sa, kesyon sa yo toujou sovaj. Pour la nuit ou pour la mort? Will shoot, jingle. Pour la nuit ou pour la mort? E mwen bon moun, Junior Rigolo. Ban m mande w yon kesyon, paske kesyon pa reponn pa yon kesyon non, men lè w di pou la nuit, pou la mò, sa vle di kòmsi pou lavi a, pou moun. Kesyon pa son nwit a moun non, men ou fini vi w a moun sa. Kòmsi lè w di fini vi m nan, kòmsi yon moun ke m renmen anpil p ap fini vi m avè l. Wi. Ou di m Junior Rigolo, e pa vi m ta fini avè l ankò. Menm nan se, ou wè yo di w chat la gen 7 vi. Bon, mwen mèt ba chat la 12 vi, m konsidere Rigolo tankou yon chat. M ta refè vi m avè l menm 7 fwa nan vi a, 7 fwa 7 fwa. Pour la nuit, pour la mort, Rutshelle Guillaume. Wouyy! Pou lavi letènite, m ta marye avè l. Gade non, se yon sèl. Ey, ki Rutshelle Guillaume? Wi. Ki Rutshelle? Sa ou di te kale a? Oh, mwen menm m pa konn sa w ap di an. Non, m pa nan madoda, pa fè m sa. Ann ale next. Pou lavi ou pou lamò? Gwo siwo. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa, m ale. Non, pa fè m sa. Ou wè, pa fè m sa. Si w envite m nan yon show, sa k fè m vin ladan l paske m konn se Matyas. Kote nou tou rive la, yo di m ke gwo siwo di l ap fè arete w. Li dwa ap fè arete mwen paske m dwe te pran jòjòl. Ban m di w yon ti bagay. Li renmen avèk yon nèg ki rele Lesly. Ah, li te renmen avèk yon nèg. Wi, se Lesly. Non, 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 se Lesly ki ba li sa w wè l genyen yo. Epi kisa l gen? Fatra wi. E pa pou di w kòmsi ou wè prezidan Matyas ou wè jan w ye a la, kòmsi w gen bon ti bagay kanpe sou pye, kòmsi w ap fè bèl bagay. Non monchè se pa konsa non apa. Tout moun sou fake. Se yon moun sal wi mesye a ye. Li pa kanpe sou anyen non moun sal. Tout lè l ap. Gwo siwo e matlòt ou. Nou pran menm nèg. Non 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 m pa avèk Lesly. Dayè m pa ta ka pran Lesly, m se fanm Lesly se fanm. M pa ta ka pran Lesly. Ah ok, li te, li menm li se gason. Misye siwo sal se gason an. Oh, li pa t bon nan ou. Ou pa t gentan bon nan ou. Li m pa bezwen, m pa renmen moun sal. Bon m di w, m pa renmen gason si m al nan bathroom ou kòmsi m al itilize bathroom pou m fè yon ti pipi, epi kounye a pandan m al urine konsa pou m ap gade kalson, epi wè m anba nan tout kalson. Lè w pipi sa w fè, ou kanpe oubyen w bese? Ok, kòman gason te kreye w menm, ki gason? Kòman w pipi ou menm? M kòman m pipi? M kanpe m pipi. Kòman manman w pipi? Sa pa gade w, manman m pipi jan manman m pipi. Sa depan de ijans la. Gen de fwa m konn wè manman apiye lonbrik li. Oh! Pou lanwi ou pou lamò, la planta, la planta. Wouyy! Ban mwen l. M renmen l. Pou lamò. Ou renmen la planta? Anpil. E Carel? Carel Pène. Sa e moun pa m. Bon m plis renmen Carel ke la planta. Bon li te sipoze kase djòl la planta menm. Li te sipoze bat. E pou l te sipoze ouvè, gade non, met manm sou li, met masay sou li. La planta wè ti zo pye, ou konn wè w al andeyò, ou wè ti poul kòkòy yo, ti zo pye l. Menm jan avè w la. Ah non Mathias pa fè m sa. Ou pa ka envite m la lè fini pou ap derespekte m. Ok. Si w ta gon moun ou ta renmen mouri kounye a kiyès li ye? Siwo sal. Mas, mas la, mas. Nèg yo kòmsi yo gen nan pran figi l, yo prete figi l la pou yo fè chaloska avè l, pou yo fè timoun pè. M konnen w ta byen kontan yo vote lwa sou maryaj moun tankou w yo. Wi. E ki kontak senatè w genyen ou si k ap fè lwa sa pase nan palman? John Kerry. Menm se pa moun mwen enbesil, sa w vin di se John Kerry. John Kerry. Sa John Kerry gen? John Kerry? John Kerry pa yon senatè. Li pa menm yon senatè menm. Johnny Guerrier. Enben, ann pran Bruce Lee. Bruce Lee. Non, ou pa pale, ou pa pale. Ok, dènye fwa w fè, ki dènye fwa w fè lanmou? Maten an. Ki kote? Maten an. Ki kote? Nan la pépinière. A kiyès? Sa m benyen di w tout atis ki nan peyi a, kòmsi fò m di w youn nan atis yo ki antre la tou? A sa fè kon atis ou fè? Dènye fwa w fè lanmou. Maten an m di w. M annik desann m al nan la pépinière la, m al pran dejene m. Èske w konn gen règ ou kankou règ ou? Wi, wi, wi. Kisa w mete lè w gen règ ou? Bon, kòm depi a 9 an, kòmsi devan m vout, m mete tampon. Ok, padon. Tampon. Wi. Sa k fèt tankou kreyon chalimo a. Epi, gade non, yo m vòltije l anndan mwen, epi l rive nan brenn mwen. Ok, padon. Suzanne. Pase pou m di w yon bagay, ou wè, m ap di w yon bagay ki gen nan lògani yo ke w gen dwa pa konnen. Ou wè gwo devan pa kraze bokit, tande. Aprann sa byen. Si ta gon moun ou ta renmen anbrase kounye a la kiyès li t ap ye? Wouch, Bondye! Richard Cavé. Richard Cavé ou ta renmen bo? Wi. Oh, ok, padon. Richard Cavé. Pase se li k ap mache. Oh, oubyen ou konn kiyès? Frè Bèten. Frè Bèten? Sa k te pran e madan pastè Jackson nan? Poutèt masaj li bay byen. M renmen masaj. Zo m twòp fè m mal. Ou ta toujou renmen masaj frè Bèten? Wi, se masaj li pou kòb mwen. Konbyen timoun ou detounen deja? Kòmsi nan lougawou? Detounen, detounen, on limenò, w ap pran timoun. Oh, w ap pale kòmsi moun ki fè detounman minè. Zokiki, wi. Bon, mwen, m kwè depi yon ti gason gen 14 an, 15 an, m pa kwè se yon pwoblèm. Depi kisa? Depi yon ti gason gen 14 an, 15 an. Paske kisa, sitou an Ayiti, yon ti gason 14 an, 15 an ka renmen avèk yon jèn fi 19 an, 20 an. Sa fè sa? Paske l konn sa pou l fè avèk matrikil fiskal li. M gen dosye sou ou wi, m pa avili w, ou konprann? Paske ou te gentan pale avè m nan zòrèy depi deyò a, gen bagay m p ap di sou ou. Matyas ban m di yon ti bagay byen tande prezidan, m fèt tou revoke, tande. Depi w wè m fèt, m fèt tou revoke, pa gen anyen k ka avili m ankò. Dayè m fèt, m fèt tou avili. Bon gade m. Fèt tou, poukisa w kite pil plim sa yo nan. M tou gen foli kabrit a bèf. Ok, ribrik sa se yon ribrik ki difisil anpil, e chak kou nou pral antre ladann, nou toujou, èske w pare pou ribrik sa? M pa gen anyen m pa pare pou yo mwen menm. Se sa k fè m di w mwen menm Geraldine Alcius, m pa pè anyen, lè m ap mache, m mache tou ouvri. Ok, n ap salye sponsor show sa, nou gen La Pépinière Hotel avèk Miss Créole Cosmétique. Ah non sa ou mèt di l vre, li, ou, moun pepennen kò yo vre isi a. Wi, wi, La Pépinière Hotel, Miss Créole Cosmétique. Ou pa wè mwen? Sou televizyon w ap gad show sa tou se Canal Bleu. Caraïbes FM. Canal Bleu. E radyo pa w wi sa. Ou genlè bon zanmi Patrick. Tanpri mwen tande. Ah eskize. Wi pou di w ap salye, w ap salye Canal Bleu pou salye. Ok, m ap salye Wilchout ki ap travay nan show a avèk e lòt ti eleman ki ka jwe nan I13 la. W ap pale bèl ti gason an? Vincent ka jwe nan I13, si yo fè bab li. Li ka itil seleksyon an, nou ka. Lè w di si yo fè bab li, li gen pou? Non, la pou nou. Men talè m te wè yon bèt ap flannen la, m kote l soti mwen m pa gen. Enben depi w ap dòmi kay, depi w ap dòmi tout kote, se jamè dodo w ye. Ou pa janm konnen ki kote w ka atrap kèlke choz. E la pepinyè pa gen jan de bagay sa yo. M panse se yon moun ki vini l ap vin avè l. Matyas pa gen sou avè m. Ok. Et si ça arrive maintenant, we shoot jingle. Depi wè n rive nan faz sa, se mare je moun. N ap fè sa n vle avè w. Pi klè ke zye est en position d'immoralité, tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. Alò, tann mwen Matyas, lè w di w pral mare zye m nan, fò w esplike m kisa k pral fèt. Non, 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 nou fè sa n vle avè w, pa bezwen ke w di sa, sa pa gade nou. Nou fè sa n vle avè m. Wi, nenpòt sa nou vle. Kisa w pa vle nou fè w? O, mwen m ta renmen fè m tout kalite bagay. Men èske se ou k ap fè m yo? Non, non, mwen menm ki pou fè w yo. O! Mwen menm ki pou fè w yo. Bon, piske w envite m Matyas, m dakò. Se pa mwen w pwofite de cho a pou koze avè m. Ou p ap bon. Ou p ap bon. Manman gon foli de koze avè m. Chèche moun ou yo pa pa. Ou ta wè yon bèl grenn fanm konsa, ki gen tout arendal sou koupyon, ki ta vin pale avèk ou kounye a la, Matyas, ou t ap kouri pou li, Matyas? Kouri pou li. Avèk nich bab ki nan figi w, ou ka chame moun. Sèlman de yon ti jan. Mwen ti, men se pa te di sa. M pa vle di sa. Mwen menm li pral lè m mare w la. Aranje w. Nou pa fè anyen grav, ou konprann sa m ap di w la? Ok. Pi près que zye est en position d'immoralité. Tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. Kounye a lè pou n mare je w. M pa gen pwoblèm, Matyas. An nou li, ann ale, ann al frape pitit mwen. Ann al frape? E pa nan chanm ou ye la, non, nan salon ou ye la. Alò tanpri Matyas, w ap pale avèk mwen kòmsi. Kote malpoudi yo fè la? On tenten wi mwen. M ap vini, wi. Frans. E nan emisyon an ye la, wi. Eskize m, Prezidan Mathias. Sa w konn ki rele la? Pen an tèlman gwo, menm kamera a, wi, m bare. La? On masisi ki rantre lakay la, ki fè madanm mwen sèt souflèt. Nan ki rans m ye a masisi? M ap kreve wi depi m jwenn li. E touye m ap touye l. Depi w jwenn youn. Mwen menm ki di w sa. Depi w jwenn youn. Wi. E si depi w jwenn youn. Se pa yon masisi ki la? Non, non! Se yon cho k ap fèt la bonè. Sa k pase la? Tout djòl woze. Non, monchè. Pou yon cho k ap fèt. Mathias, pale a misye, pale a misye. Pale avè l? Non, wi, pou pale avè l, mwen menm. Se yon cho k ap fèt bonè. Se yon cho k ap fèt. Se yon cho. Gen madanm mwen, gen madanm mwen. Gen madanm mwen, madanm mwen la wi. Kot madanm ou an? Cheri! Pale w. Gade pou wè. Gen. Men. Ah, pa, ah, bon, e pa. Mathias, pale, tande. Paske w wè jan de moun sa yo, m te etidye an istwa. Mathias, Mathias, fò m jwenn yo. M ap vini. Pye m a chèche, m ap kreve yo, e sa m di w. Men ni, verite sou tanbou. Li te vin la, li t ap ouvè kò li, epi la justice est rendue. Alò, tout moun ki fanatik nou yo, men leson pa nou, men leson pa nou. Mesye a te vin la, non, madanm nan te vin la, li tout la pou kite la an mesye. Non, Mathias, pa pale la an madanm. Tande, ban m di w byen. Nèg sa k sot vin la a, m etidye misye deja nan istwa. Bon, m pa janm wè si w te vin a madanm ou nan show a, non. Madanm mwen la, papa. Chita, li menm, e li menm ou met chita bò kote m. Non, kòmsi m chita bò kote w pou kisa la? Sa vle di tout lòt ap bay mwen la, ou pa janm sa w te ye a. Non, Mathias, ann serye. Nèg sa k sot vin la, m etidye misye lontan nan istwa Dayiti. Se nèg sa yo rele Kako a. M ale tande frè m. Ah, ok, ok, ok. M pa menm bezwen mande jan, w mèt fin ap bagay konsa. Non, non. Mathias, jan misye sa parèt la, li ka tounen. Li t ap demantibile m. Li t ap demantibile w. Bon, te fè lwa Géraldine nan gentan vole nan tèt ou. M p ap ba w manti. Sa w wè l di a, m fè l vre wi, papa. Hein? Cheri, ann ale. Ou sot ba yon fi sèt kalòt? Mezanmi, jan nou wè l la la, e se emisyon pa nou an, m panse nou branche. E konsèy la senp. Chak moun nou wè nan lari a, yo pa moun yo di yo ye a. Ase souvan, se lè yo mele, lè yo nan pwoblèm, lè yo nan bagay, yo pran vrè fòm yo. Bon, mezanmi, jan nou wè l la, se konsa zen an pase. M pa menm gentan bande je l, li tou pase, si sa rive mentnan, pase madan Abolotcho pran 7 kalòt. Fè di l pa bezwen di konbyen dan l pèdi. Ok, moun n ap genyen lan emisyon an semèn pwochèn se Sèvitè Blagè. Sèvitè Blagè, nou konnen, se yon nèg yo di m ki mande anpil, li mande moun, menm moun ki pòv, li mande menm moun ki pa genyen. E Sèvitè Blagè ap sou plato a ansanm avèk nou. Se yon nèg ki dwe tout machann nèt, machann piwili, machann plakatòks. Nou bezwen konnen kòman l pwize mizè l. Paske se yon syans. M panse ke misye tèlman mizerab, fò l esplike nou kote l jwenn sous mizè l. Alò, e n ap salye tout ekip la, Wilchout ki avèk nou la, n ap salye Vincent Standard Entertainment, e n ap salye diferan sponsò nou yo, tankou sponsò ofisyèl nou yo, e ki se Miss Creole Cosmetic. La Pépinière Hotel, nou lakay nou la. E erezman, e pa lan chanm nou te fè emisyon Wilchout. Jan m wè misye te ye la, manzè te ye okòmansman, li t ap met men sou mwen. Erezman, li pa t lan chanm otèl. Pi près que zye est en position légalité, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Wilchout, behind the scene. Men yo p ap janm peye m pou cho sa. Yo p ap janm peye m. Non, nou la n ap filme, n ap filme, èske yo peye nou nou menm? Nou touche? Nenpòt sa w di sa, mwen pa pran Nenpòt sa misye genyen, fè l poze l non, fè l poze l. Non, fè l poze l monchè, se yon cho n ap fè. Si l pa sa l di a, li prèske rive ladann. Li nan wout. E li gon fòm, fòm konsa. Paske se presyon bagay men misye pa nòmal non, m pa pran chans dòmi sou menm kabann avè l. Bon, m te tèlman marye l gen 10 timoun m pa pran chans dòmi menm kote avè l.